Bonjou, bonswa moun YouTube mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen vini ansanm avèk yon lòt videyo, videyo pou nou jounen jodi a nou wè de kiyès mwen pral pale, de Ricardo Nelson. Kote ke nou konnen Ricardo Nelson li menm li te pèdi chanèl YouTube li a. Avan mwen kòmanse ansanm avèk videyo sa, mwen ap di nou tout mèsi avèk nou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki pral gade videyo sa, w ap tou rete la, w ap tou abòne, mwen di ou yon gran mèsi. Ou menm tou, ki te abòne, a chak fwa lè m mete yon videyo, ou pa gade videyo yo, m ap mande w pou ki rezon ke ou pa gade videyo sa. Èske sa m ap di nan videyo a li pa fè w plezi? Oubyen ke ou pa renmen jan m pale nan videyo a? Ebyen oke dakò, mwen kite espas kòmantè a pou ou, pou w kapab di m kisa w pa renmen, epi mwen menm pou m pote yon modifikasyon pou ou ladan l. Mes chers amours, kisa mwen pote nan videyo sa pou nou? Nou konnen ke yo te di chanèl Ricardo a li siprime, ok? Kote ke nou tout nou te fè yon rechèch, nou pa t jwenn chanèl la vre. Ebyen, sa ki te pase, genlè se kèk bagay Ricardo Nelson te fè nan chanèl li an, epi chanèl la siprime. Apre sa, li vin rekipere li. Men gen yon lòt bagay ankò nou pa konnen, nou pa ka konprann. Fòk Ricardo Nelson li menm ta vini pou li fè yon dyalòg ansanm avèk fanatik li yo pou l eksplike, pou l ta di konsa ke sa k te pase ki koz chanèl li a te siprime, ki koz nou t ap chèche chanèl la, nou pa t ka jwenn ni. Men kounye a la gen yon lòt bagay ankò. Nou konnen sou chanèl Ricardo Nelson an, li te genyen anpil feyton. E nou konnen ke Ricardo Nelson p ap travay pou kont li, Ricardo Nelson genyen yon staff ansanm avèk li sou chanèl li a. Sa vle di, lè ti kòb lan tonbe, Ricardo Nelson pataje l ansanm avèk tout moun k ap travay ansanm avèk li yo. Bon, kounye an la, gen yon lòt bagay ki vin pase, nou pa konnen kòman Ricardo pral fè ansanm avèk gwo tonton, gwo bout tonton aksidan sa ki pase sou chanèl li a, ki se tout feyton li te gen yo, li pèdi tout. Tout efase. Si nou pa swiv sa, ale sou chanèl Ricardo Nelson an, klike, chèche tout videyo l yo, nou p ap jwenn tout. Mwen panse ke Ricardo Nelson te a 600 konbyen videyo sou chanèl li a, si m pa twonpe m, si m pa fè manti, kòm se zenyèz m ap bay, men fòk m bay zen an byen. Ebyen, lè m verifye sou chanèl Ricardo Nelson ki se Strong lan, se sèlman 21 ou 31 videyo mwen jwenn sou chanèl la. Sa k koz sa? Èske se paske chanèl la te siprime a, epi feyton sa yo siprime tou? Èske se sa ki koz, oubyen se Ricardo Nelson ki siprime videyo san ke li pa rann kont, oubyen se yon ènmi li ki ta jwenn chanèl li a ki ta pou fè li aksyon sa? Mezanmi, nou pa ka konnen sa k pase chanèl Ricardo Nelson an. Se avèk yon gwo tristès pou chanèl la te siprime, epi lè fini ankò jounen jodi an la, pou tout videyo sa yo siprime sou chanèl Ricardo Nelson an. Ricardo Nelson gen yon seri de feyton ki ap difize sou chanèl li a ki vrèman bèl, ki vrèman bon. Mwen menm, chanèl Ricardo Nelson an se anti-stress mwen ke li ye. Paske se ladann mwen pase jounen m, se ladann mwen dòmi. Si m pa gade l, mwen p ap dòmi. E pa di m pa m di m pa gade lòt chanèl yo non, mwen gade tout. Men gen yon seri de feyton ki ap difize sou chanèl la, mwen vrèman renmen yo, mwen vrèman apresye yo. Mezanmi, mes chers amours, si nou pa konprann sa ke mwen ap di a, al chèche sou chanèl Ricardo Nelson alias Strong, n ap wè tout videyo yo siprime. Se pa t chanèl la sèlman non te siprime. Mezanmi, on kote gon tristès epi mwen ap ri an menm tan. Eskize m, se pa fòt mwen. se paske sa k pase a, mwen vrèman wè li tris anpil. Li tris anpil paske Ricardo Nelson p ap travay pou kont li, ok. Chanèl la pa pou li senpleman, chanèl la se pou yon staff moun ke li ye, ki gen tout kalite tip de videyo k ap difize sou chanèl la. Gen yon Le Secret, genyen Inceste, genyen Bodyguard, genyen kòman, Le Monde, m kwè yo fèk mete videyo sa sou chanèl la. Epi se konsa tou, chanèl la li menm te rete, li disparèt. Mwen di mèsi Bondye, li rekipere chanèl li a. Mwen di yon gran gran mèsi paske li rekipere chanèl la. Men kounye a la, kisa k pral pase? Se paske li, tout videyo, timoun, nou al chèche, mes amours, fan Ricardo Nelson yo, al chèche sou chanèl Ricardo Nelson an, nou p ap jwenn, nou p ap jwenn feyton yo, nou p ap jwenn yo, yo tout siprime. Sa k koz sa, Ricardo Nelson? Mwen konnen nan moman la, ou vrèman tris, ou vrèman. Bon, mwen pa di ke ou kapab ap kriye, men sa ki anndan w lan, ou gon blesi ki andedan w ke w ap panse sa k pase a. Si ke ou kapab rekipere sa k, eskiz-mwa, si ke ou kapab rekipere chanèl la, kounye an fòk ou kapab degaje w pou w rekipere feyton sa yo ki te sou chanèl ou an. Paske feyton an li pa la senpleman pou fan ou yo, paske li la pou ou tou, se ladann ou fè lajan, moun k ap jwe ansanm avèk ou yo, se ladann ou jwenn ou peye moun yo, epi ankò tou, fan yo k ap gade w la tou, se ladann yo retire estrès, tankou mwen menm. Fòk ou degaje w pou konn kisa w ap fè pou w kapab rekipere feyton sa yo, ok, ki te sou chanèl ou a. Paske, oh my God, mwen konnen vrèman nan moman ou vrèman tris, ou vrèman ap panse sa k ap fèt lan, paske ou pa ka konprann. Premyèman, ou pa t konnen si chanèl la siprime, se di yo di w sa, tankou mwen t ap gade yon lòt moun ki te di l. Si se vre, sa yo di a, ebyen se mete gason sou ou pou ou kapab jwenn tout videyo ou te genyen sou chanèl ou a. Paske mwen menm mwen fè rechèch, mwen pa jwenn videyo ki te sou chanèl ou a. Ou te gen yon sèten de 600 konbyen, e lè m ap gade mwen wè se sèlman 31 ou genyen sou chanèl la. Kisa ki koz sa rive la? Ebyen, mes chers amours, mwen pa konnen, nou tout ki la, nou ta renmen konn kisa te rive chanèl Ricardo Nelson an. Ebyen, Ricardo Nelson li menm li genyen pou li vin esplike fan li yo kisa k pase ki fè ke li pèdi chanèl li an, men li rekipere chanèl la kounye an, se videyo yo ki efase sou chanèl la. Ricardo Nelson, nou ap ret tann ou ansanm avèk yon ti kout konvèzasyon dèyè ti kamera w la pou vin esplike fanatik ou yo kisa ki pase. Nou ta renmen konnen. Mwen menm ki fè videyo sou ou pou m esplike fan mwen yo ansanm avèk fan ou yo, tout videyo yo pèdi, ebyen ou menm tou fòk ou ta vini pou di sa ki koz, èske se ou siprime l, oubyen tou si se yon moun ki fè w mechanste a, oubyen tou se YouTube ki fè w aksyon an. So, si ou te pèdi chanèl la, ou rekipere chanèl la, kounye an, m panse ke videyo yo tou ou menm ou kapab rekipere. Ok, mes chers amours, se la mwen mete fen nan videyo a. Si ke ou pa t konnen enfòmasyon kote ke Ricardo Nelson te pèdi tout videyo l yo sou chanèl li a, ebyen ok.